k ap koute nou la, e ni nasyonal ke entènasyonal. Nou menm, nou fè, sa se sou katriyèm manifestasyon nou ye la. Lamèri pa janm di nou anyen. E ke pèp la li menm an swa, li menm li deside jodi a, li di l ap rantre anndan mache a, epi pou nou netwaye mache a. An gwo se sa. Wi, sa vle di la nou pa apèsi kenn anje pandan n ap netwaye mache yo avèk 3. Pa gen nan men nou n ap fè, se lakay nou chita. Kounye a nou menm, depi Leta fè yon lòt mache modèn pou nou, n ap prale. Se nou menm menm ankò k ap motive tout moun yo ki te rantre a pou n ale. Paske kèlkeswa kote ou ye, depi se nan mache piblik w ap vann, w ap vann. Nou pa gen pwoblèm pou nou kite espas la, men e pa konsa. Y ap, nou, n ap pran espas la pwovizwaman. Lè Leta li menm li fè yon lòt kote pou nou, nou pa bezwen konnen ke yo ta pral vin fè yon bagay la 50 etaj, se pa pwoblèm pa nou an sa. Depi yo fè yon kote, se pa kòmsi pou di ay mete pou n ale anba ti tonèl non, e pa sa non. Y ap fè yon mache modèn, mache a fin inogire kle a la men, epi nou menm n ap konsyantize tout moun ki la yo jodi ankò pou n ale kote nan espas kote yo voye nou an. Aprè netwayaj sa, di nou ki pwochèn etap, kisa nou pral fè? Enben pwochèn etap, n ap lè nou fin netwaye mache a, n ap lave mache a. Lè nou fini, si la, m pa konnen èske lamèri a pa vle, si lamèri pa vle bare bò ki brile a, nou menm an swa n ap kotize nou bare bò ki brile a, epi nou pran rès 3 ka a, rès 3 ka a. Èske apre tout efò sa yo, si lamèri deside mete, remete nou deyò nan mache a, kisa n ap fè? Non, pa gen bagay konsa, li p ap kapab. Paske la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Nou panse nou gen ase pouvwa pou n fè sa? Wi nou kapab, n ap fè legalman paske nou p ap fè dezòd, nou p ap kraze afè a moun, nou pa voye wòch, nou pa voye boutèy, se jistis ak reparasyon n ap mande, answit pou nou antre nan mache a pou nou fonksyone. Pou nou fini, èske majistra a te akonpanye ti machann yo, machann yo te brile a? Bon, jiskaprezan nou pa janm konnen. Yo menm se kapital a yo y ap fè, yo chita y ap mande nan peyi etranje sou do mache a. Men nou menm nou pa janm, enben ki yo majistra mèt la, ma lamèri, ki moun ankò, leta lamèri yo menm an swa, mwen èske mwen pèp, m ka mande nan peyi etranje ki moun k ap tande m, yo p ap tande m non. E m salye espesyalman Theriel Thelus ki toujou ap ede nou nan tout konba n ap fè paske li menm se vwa dè san vwa ke l ye. Nou di pou l kontinye ede nou nan sa n ap antreprann nan la. Epi, o moman opòten, depi nou fini, n ap remèsye, n ap voye yon salitasyon espesyal ba Theriel Thelus, kote ke y ap resevwa nou. Mèsi. Si k antre nou menm te mache a. Si leta w t ap fèmen, w t ap fèmen mache nèt. Si yon bò gentan koupe fè yo fin netwaye, e nou menm ki pèdi milyon an nou. Sa vle di jiska prezan poko janm di nou anyen pou pèt ki fèt yo. Yo pa janm di nou anyen. Nou menm nou jis bezwen rekipere plas an nou. Nou rekipere plas an nou ke jan nou t ap viv nan kredi a, nou retounen pran kredi an nou ankò epi n ap avanse. E nou p ap kanpe, nou la n ap dòmi, la n ap leve, nou gen pou pran timoun an nou ni kabann, la n ap rete. La se mache pèp la ye, nou p ap bese bra, bwa devè kote ye a. Sa di nou menm nou pa konnen anyen. E nou menm medam nou gon bagay nou t ap di? Chaje bagay pou nou di si se pou nou di. Paske nou konnen tranzisyon li menm li pap janm fè devlòpman pou nou se ranmase yap ranmase. Si yap regle yon bagay serye paske Manbèl an katèl lamèri sa se pa nan eleksyon li t ale se tranzisyon ki mete l la. Nou konnen li pap devlope pou nou men si w pap devlope pou pèp la bay yon kote pou yo chita si nou pap mete yo si nou pa ka fè si nou pap di yo pou yo vin chita la ankò bay yon kote pou yo chita an nou imajine nou byen. Konbyen timoun ki lekòl Bèl Anjlo, paran yo ap vann nan mache a? Yo pa ka al lekòl ankò paske yo pa gen kòb, yo pa vann nan mache. Yo pa fè anyen ankò. Yo pran nou pou ti grangou. Depi yo tande pèp la bay fon mouvman, yo fon chowòf. Y ap bay diri, oubyen y ap bay kòb. Èske nou ka. Wi, filme fatra, filme yo, filme yo. yo pèdi a ap kontinye pèdi. Yo ap ede yo, si pa genyen gaz, y ap fè kontinye fè pa yo jan yo vle, nan sa k rete pou yo a. Jis pou nou te ka rann Leta alèz. Men sa pa janm di anyen pou yo. Men kounye a nou menm nou chwazi fè ti mouvman sa la, ou wè, gade byen, se tout ti machann nou mete tèt an yo ansanm pou mete fatra deyò, kounye a nou rann yo alèz, kounye a pou pi vit ke posib nou fè sa, yo menm, y a fè yon jan, y a vin retire l pou nou nan lari a. Mwen se sa m t ap di. Kòm nou gen, nou pral gade, nou ka mache pou n al gade kote nou jete fatra yo. Se sèlman sa m t ap di. Antoulenka, repons lan, kesyon an poze lamèri, repons lan nan men l, se li n ap tann pou l di nou kisa, byenke nou gentan jwenn yon satisfaksyon deja. Kote satisfaksyon sa a soti? Bon, kanmenm nou pa konnen. Sèlman nou te pran lari a, nou te gen yon objektif kanmenm. Nou pran lari a jodi a, lè nou retounen, fò mache a louvri pou ti machin nou. Kè yo gentan kontan anpil. Anpil moun ap vin kriye, mwen se yon timoun m ye. Chans pa m poko gen madanm, m poko gen pitit. Se la k vi pa m, ki vi pa anpil ti machann nan mache a. Anpil moun se la yo fèt e la yo grandi, yo pa gen okenn kote pou yo ale. E aprè nou te di nou pa gen pwoblèm pou n ale kenenpòt kote yo voye nou an. Men, an tèm, fòk gen yon preparasyon ki fèt pou voye moun yo ale. E si toutfwa lamèri ta di nou pa gen aksè a mache a malgre nou fin netwaye, kisa n ap fè? Bon, jiskaprezan sa k fè m te di w sa deja, m ap redi l ankò pou ou, nou pa gen pwoblèm. Aksè a l ap ban nou an pou mache a, byenke yo te deja di yo p ap ban nou li, nou pa gen pwoblèm. Men pandan nou pa gen pwoblèm pou pa ban nou li an, ki kote w prepare pou nou pou nou ale? Nou pa gen pwoblèm pou nou ale kenn kote w ap voye nou. Whatever andwa li di l ap voye nou an, nou prale. Men, pa gen kenn preparasyon kenn kote. Se tande n ap tande nou di, majistra di l ap pral voye nou tèl kote, tèl kote, men l pa janm di nou ki kote l ap voye nou dirèkteman. Kote l gen pou l voye nou, nou pa gen pwoblèm pou nou ale, men fòk li estriktire. Nou menm jounalis yo la k ap tande sa la, pa fè pati pa nou. Gade ti malere, malerèz yo k ap soufri a. Al gade kote yo di y ap voye mache a, moun k anndan yo. Al gade kantite pwoblèm moun k ap viv alantou mache a ap sibi. Pa gen kouran, pa gen dlo, pa gen twalèt la, moun oblije ap twalèt nan sachè, ap kaka nan sachè. Lòt bò pon ki la deja, yo di w ap pral voye nou lòt bò. Moun lòt bò pon gentan voye mesaj pou nou ke pa ale. Kisa w fè pou lòt bò pon deja nan solèy la, nou menm ki la, k ap fè travay sa, k ap fèt la. An nou fè yon travay ki fyab pou moun yo pandan nou vin la pou yo ka toujou. Ann gade sa, pandan n ap fè netwayaj la, ann gade sa, tande non. E twati sa m ap gade la, se yon twati ki boule, nou pa pè tou pou bagay sa yo pa tonbe sou nou? Bon, kesyon sa se yon bèl kesyon, m renmen tande kesyon sa. E se yon bèl apwòch, m renmen kesyon. Twati a vrèman, pandan w poze kesyon sa, fè yon ti kout je, fè yon ti kout dèy sou pon Ipolit, sitou pon nou rele pon nèf la jiskaprezan. Machin ap pale, pase sou li, ki souke, moto ap pase sou li, souke tou. Ou pa janm di anyen konsa. Anyen pou sa koute, ou toujou te kòm trenè ap pase sou li tout bagay. Pon tout se pon sa ap fèt. Gade eta lari a. Men nou menm, pa gen leta k renmen pèp vrèman. Dat nou t ap soufri la, kite nou soufri anba. Ke l tonbe sou nou, nou pa pè ke l tonbe sou nou. Pou nou jwenn. Ok, nou menm jounalis yo mezanmi. E ti machann yo k ap plenyen sou kont an nou an. Moun kote yo ba yo chita fon ti kole deyò a, k ap plenyen pitan yo grangou, yo pa ka fè, yo ba yo 2 jou chita, y ap pouse yo, komès yo pa ka vann. Moun nan ba w kole 2 jou bò kote l, li gentan ap kouri dèyè w. Ou pa vann menm bagay avè l non. Pou ki fè l wè 2 moun kanpe devan w, ou gentan vann yon ti bagay, li gentan gen yon jalouzi, li gentan ba w move jan. Poukisa mezanmi? Ok, pou n fini, kisa w swete menm dirèkteman? Aprè mache a fin netwaye, tout moun ap retounen nan plas yo, tout aktivite ap reprann, an gwo se sa? Bon, mwen menm sa nou ta swete, dènye mo, jan w mande m nan vrèman, dènye mo nou ta swete, ke Leta li menm, sitou lamèri ki reskonsab de sa, paske yo fè plizyè vizit, la yo wè sa k ensandi k pase a. Kounye a nou menm, yo menm, espas la nou pa genyen pwoblèm avè l. Ke l tonbe sou nou, l pa tonbe sou nou, Leta pa renmen pèp vrèman, nou pa kont, n ap soufri ladan l deja anpil tan. Kounye a la yo menm y ap vini, y ap rann nou yon sèvis, mete zòn ki fraktire a nan yon eta de danje, deplorab moun pa pote ladan l, paske tout moun yo dakò. Men ti lajan sòl yo mezanmi, moun nan k ap chita deyò a, fò l ka gon 50 goud, yon 25 goud pou l ka achte ti manje a pitèy. Yo konnen kote k pa bon yo pral chita ladan l. Men nou tout n ap kole kò nou ansanm, yonn di lòt, chèche 25 goud pou ka jere pitit an nou. On sèl bagay, se sa m te gen pou m te di. Mèsi. Ann ale kounya la. Wi, wi, wi. Ann ale kounya la, kounya kote nou k ap lage nou an. Nou ka wè sa kounya, se nou ka wè sa ale. Ann al gade kote n ap ale. Yeah, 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 nou tire. Yes, yes.